Yo, man. Pa dat m al lekòl, man. M fòse rive dezyèm ane, man. Kounye a vye moun san sèvo ki rive nan filo m ap travay, man. M pa fè pwogrè menm non, atan. Shit, man. E pa m detire pise tout gen. Kè nou wè koze? Shit. M fon jan m al pise. E de chantè pale. Pa rans ki isi, mesye. Mesye. M ta mouri. Joe boy pale Ayiti tan konn zonbi. M ta mouri serye wi. Dickens! Shit mesye. Depi maten m pa fè way nan lari a la man. Shit m pa may mwen la non man. Jan m ap gade a la man, si m pa gen kontwòl Dickens la man, e vant mwen k ap peye sa. Laverite de m tcheke misye man. M toujou jwenn ti bras, ti manje nan men misye. M toujou jwenn misye ap manje yon bagay man. Lè sa m di w la m byen pase. Vòlè konfime. Kanmenm jodi a fò m wè misye. E la misye toujou ye m pa wè misye. Talè. Hey! M sove. Sa l ap fè la Jezi? Genlè pipi l ap pipi wi. Ban m rive, ban m rive, ban m rive. Kòman? Kòman? W ap tande koze! Woy! Kè nou wè koze? Si m pipi la yon delivrans wi men. Oh. Ke eso. Lamann pa tonbe lontan wi piga se kèk kòb yon machann bliye la non. Un otra teléfono, mi casa tiene dos teléfono ahí. Un para mi novia, el otro para mí. Dos teléfono. Madanm mwen te di m achte yon telefòn pou li wi. M pa achte telefòn ankò monchè, kote m gen kòb menn. M ap travay di a moun menn. Jounen m prèske ap koute m 400 goud menn. Byen ke l te pi mal wi lontan e 300 goud li te ye. Pa gen pwoblèm non. M a bay madanm mwen menn pran youn. Mèsi grann Sen Batòl. Mèsi Senyè. Mèsi tout sa m pa wè yo ak sa ki. Kisa m wè? M pa wè anyen non. Mèsi tout sa m pa wè yo. Wouch! Kè nou wè koze? Bon bay tande koze! An ale kounya. Bon, m travay. Oh! Oh! Yo souvan di kote pa gen kou, kote gen kou pa gen chèn, manti wi. La! Wi! La toujou gen chèn. Paske m pran kou, m jwenn chèn pou m defann tèt mwen. A yon telefòn. M pèdi youn, m jwenn youn, men m jwenn yon dezyèm. Sa sanble a pa m nan. M gade m wè. Bon bay tande koze! Ou pran l, w ap mouri. Ou pa pran l, w ap mouri pi rèd. Atan. Kwè e nan dòmi misye ta ap pale la. Yo. Yo, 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 yo. Fout leve mèd. W ap dòmi yon kote menm ki plen ti gele menm. Men tou prè yon punto la menm. Tou prè yon punto kite telefòn ou sou vant ou konsa. W ap pèdi l menn, y ap vòlè l pou ou menm. Yo, ki derespektan w fè m la menm? Kòmsi m pa gen dwa leve w pou m di w pridan nan lari an menm. Ou ayisyen parèy mwen menn ou kouche w ap fè bagay sa menm. Ou gate jounen an nan menm menn. Imajine w men, yè swa m fè nwit lan m pa fon, m pa dòmi men. Men kounya m ap fon ti kabicha men. Malfektè, ou pran l m ap manje, ou pa pran l m ap manje, nan dòmi w di sa. Sa w bezwen, sa w vin chache la, ki sa w bezwen, nan kisa m ka rele? Vòlè bay. Ki, vòlè pa vòlè bay mwen konsa non papa. Vòlè konfime. Son kou. Kisa w pa pran menm? M pa pale avè w non, gade w kaka. Yo, yo, ou mèt ale, frè, lage pye. Ale ki kote, kisa m pa pran? M ap dòmi pati, sa w bezwen? Baz ou pa dwe dòmi pou kite telefòn nan konsa sou vant ou, y ap vòlè l baz. Omwen w mete l nan pòch ou. Telefòn nan atire vòlò menn. Ou pa wè jan l atire menn. Li atire vòlò menn. Ban m di w, telefòn sa menn. Ou wè jan telefòn nan atire vòlò, l atire menn. Pou li oubyen pou mwen menm? M wè telefòn sa. Bon, mwen telefòn sa byen sanble yon telefòn m te pèdi. M wè telefòn sa sanble. Kote w jwenn li? Monchè fè wout ou tande patizan. Ban m 3 nimewo sou telefòn sa. Gèt manman w. Hello guys, sa kap fèt, kòman nou ye? But M espere ke nou tout anfòm. Jan nou ka konstate l la guys, nou wè m limen fou m an premye fwa li etèn. So, timoun m te sot nan tounaj, m te grangou, epi tou m te gen yon rès vyann nan frizè a, so m di a ban m rechofe l pou m kapab manje. Like nou ka wè m pran lwil la pou m kapab frit vyann nan. Bon, nou wè tifi sa, li pa janm pap griyen dan l guys. Nwi vin nwi m bò dife a la. Li di, oh bagay, ti kras lwil sa w mete, w met twòp lwil. On lè l di m met twòp lwil, on lè l di m met ti kalan. Bon, li vire. Li wè vyann pral fri. Bon, li gen pou l tounen la guys. Lè vyann nan prèske fin fri. Lè vyann nan prèske pare, ou ka, ya pral vini guys. Wè sa m di w la, la m ap bagay, m ap chache ti engredyan bagay. Konprann guys, ou konnen lè tòg ap fè manje, se bagay diferan, like m met premye bout lan nan chodyè a gaz. Men lwil la ap vole sou mwen, so ou konnen lwil la cho, l ap tipe, bay, ou konprann. Mwen, m ap jere may mwen, wè sa m ap di w la, m ap vire bagay, guys. Sa fè m plezi a chak fwa m bò dife, men m pa konn fè manje guys, so sèl ti vyann nan m ka fri, ou konprann. Men m panse ke m ta yon jou lè kanmenm m ta renmen pou m konn fè manje, pou m wè se mwen menm k ap kwit diri a sòs pwa. Bon, la m fon ti goute vyann nan, m wè l bon, waw, waw, waw. Li bon, li bon, ou konprann. La m ap ponpe baka, hey, m fon ti vire. Bon, m tounen ankò la, ya m ap danse, ah. Bagay, zo bagay nèt, guys. Zo bagay nèt. Ah, lè tòg ap fè manje, bon, mwen di fè manje, ah, yon ti vyann m ap fri, guys, wè. Guys, m ap di nou, n a va eskize m si nou wè ekleraj la parèt konsa. Ou konnen lanwit se limyè ke mwen limen. Bagay la, m fin fè, vyann nan fin fri, guys, nou ka wè m etèn fou a, la m ap fè ti manje. Sa m di la, m pran premye ti bout. Guys, m te tèlman grangou, bon, m pa nan retire, drese vyann met nan veso pou m manje. Depi lè l ap fri a, guys, nou te ka wè m t ap kòmanse ap manje bagay. Bon, la, li ak ti bouch mwen, men nan men m ap manje. Wè sa m di w la, yon tòg pa yon jwèt. Tòg pa nan bagay pran tan. Met ti bagay, met bagay nan veso, bagay chita sou yon tab la. Tòg pa nan bagay sa yo, guys. Jan bagay la ye a konsa. Diri a kwit, wè m pa ta louch mwen, m kanpe m ap manje, guys. M pa nan gen tan ay nan sou tab bagay. La m ap valide, m ap fè koze, like, ti vyann nan bon. Konprann, guys. La m ap gade, m ap veye, gade grann mwen k ap vini la wi, guys. Tande, wi, tande. Tande tout bri m ap fè nan kizin nan, bagay, vin gade sa k genyen nan kizin nan. Moun ki pa t konn grann mwen an, sa se grann mwen. Men la k gen ti granmoun pès, guys. Wè sa m di w la. Ti granmoun sa, nenpòt sa w ap fè, li toujou met cho pou, like, li di, ah, ban m ede w. Menm ke pa ka fè sa w ap fè a, li di, ba eseye kanmenm. Vyann nan m ap fri, guys. Kounya la, li di konsa, kote louch la pou l ede m vire. Pou l ede m vire, guys. So, m bay louch la, like, ap gade bagay. Gade, li di m, ki vyann sa ye la? M di, ah, yon vyann chwal, grann. Li di, vyann chwal? Li di konsa, ah, si t yon lòt vyann, li t ap pran. M di, ah, vyann chwal, guys, paske vyann nan pa t anpil, guys, so m pa t ka separe l. Men tou, guys, bon, M di vyann chwal se paske m konnen li pap manje vyann nan vre. Jan l ye la li te gentan manje plizyè bagay, lòt bagay, ti bagay, ou konprann sa. Kounya la m bay yon ti bout vyann, y ap gade pou l wè, li di a vyann chwal li pap manje. Li di men vyann. M di pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Men m vle depi li sot nan kwizin nan m kòmanse fè chawa guys. So li ale, li di m pa nan vyann chwal. Bon, depi lè l ale a m kòmanse ap danse, li ban m kwizin nan. M kontan guys. So m ap rale ti kata bagay m ap manje la. Guys, vyann nan te gou. Vyann nan te gou guys. So vyann nan te gou, te gou, te gou. Kèt, kèt, kèt. Vyann nan te gou guys. So. Woy manman, manman. Ay. Fon ti ekate, bon, sa m ta pran la jezi, so. M pa konnen m ta kontwole yon bagay mwen, like, m tounen ankò. Ok, guys, se ti bagay. Ti vyann. Bon, jan nou te ka konstate a, guys, m te di nou konsa, so, li te parèt bò dife, wè m pral fri vyann, like, li met cho, li kontwole è, li kontwole minit, li konn kilè vyann nan ap fin fri pou l te kapab ateri. Annik ki parèt, li gentan pran yon ti bout vyann, guys. Wè, la gen ti fi visye, guys. So, lè de moun visye nan yon kay, sa pa ka mache, like. Li kontan, l ap souri paske li vin bò dife, li vin moun, guys. So, m pa t menm anvi bay, men, oh, m ap manje bagay. Ah, sa w konnen di la, guys. So, li vin kote m la, m soti ansanm avè l. Bagay sa yo, pou m soti ansanm avè l, m al avè l achte pika koriko. Malgre l wè vyann m ap manje, m ap fri pou m manje. Li di, oh, n al nan pika. Tèlman li anvi mache, guys. A misye la, m ap fè ti jwèt ak misye. E piti pa m, ti kouzin misye. M di sa, pran m ba m yon kout bouch la. Konprann? Sa menm y ap mande m toujou, y ap sike mande m. Sike, sike, y ap mande m, guys. Yon tòg pa yon jwèt, guys. Yon tòg pa yon jwèt. E konsa tòg pou lòt pran. Wap kizine, mwen sa m di talè kòb sa wè nan men ti dam nan che la. E nan pika bobo nou prale. Li di m al avè l kounya la, m di a ou wè m okipe. Li di non m ap tann ou, m ap ede w manje. Pou al avè l. M di pa gen pwoblèm. So, e ti vyann nan, ay, ay. Bon, ay kòb la y ap montre nou la, guys. Konbyen kòb li ye pou sa m kwè? 200, 300 pèso, guys, ki nan men la. Nou pral achte 300 pèso kapoyo pou nou manje piman. Oh, kounye a m pral manje. Sa fè m kite l pran nan manje, nan vyann mwen an konsa, guys. Sinon, m pa t ap kite l pran. Ebyen, m ap di nou babay tout moun, a la pwochèn pou yon lòt videyo.